Nou di bonswa a chak fanmi, a chak zanmi, a chak frè avèk sè nou yo ki toujou konekte ansanm avèk nou. Mèsi anpil a nou chak ki ap priye pou nou, ki ap ankouraje nou, ki ap abòne avèk nou. Vrèman, sa fè nou plezi e sa bay nou vrèman yon enèji pou ke nou kapab kontinye prepare videyo pou nou kapab pataje ansanm avèk kominote a. Mèsi paske ou pataje videyo ansanm avèk yon fanmi, yon zanmi, ou fè yo abòne ansanm avèk nou. Nou kapab di w sa p ap pèdi. Jodi a nou pral pale de yon sijè ki trè enpòtan nan kominote nou yo, nan fanmi nou yo, nan legliz nou yo, ki ap nan lekòl nou yo, ki ap ede nou. Nou pral ba ou kèk teknik kòman ou kapab jere konfli nan Mityèl Solidarite nan kominote kote ke nou retwouve nou, kèlkeswa milye ke nou retwouve nou. N ap kapab jere konfli yo ansanm. Pou nou kapab kòmanse avèk yon sijè ki gen yon enpòtans kapital, nou ap rantre nan pawòl Bondye a, nan Pwovèb 15, vèsè premye, ki di konsa: Une réponse douce calme la fureur, mais une parole dure excite la colère. Gen vèsyon ki di, Une réponse douce détourne la fureur, une parole blessante excite la colère. Semèn sa, pou moun ki advantis di setyèm jou yo, yo vrèman te ap viv pawòl sa yo. E genyen de pratik pou yo wè kòman ke pawòl sa yo kapab tounen vrèman de pawòl pratik ke nou pral pratike nan legliz nou yo. Pa gen kote ke moun ap viv ki pa genyen pwoblèm, ki pa genyen konfli, ki pa genyen tansyon. Konfli yo pa la pou yo kapab diminye nou, pou yo kapab fè nou pa avanse. Pafwa, konfli yo konn fè nou fè bagay yo pi byen. Nou kapab di du choc des idées jaillit la lumière. Pafwa gen kèk pawòl yon moun tande yon moun di, tout moun repete li, kèk rimè, san ke yo pa janm konn ki kote li sòti. Fòk nou fè trè atansyon lòske gen yon diskredi ke yo lage sou yon moun san ke nou pa konnen moun nan epi nou tou pran l pou vrè, alòske moun nan se zafè pa l ke li t ap regle, li tou di afè li. Fòk nou trè pridan nan kote ke nou ap evolye yo lè pwoblèm yo vini. Toujou chèche sous konfli yo. Ki kote konfli a soti? Kisa ki koz? Kisa ki enterè a la baz de sa? Lè sa w ap wè kisa ki gen. Epi toujou montre moun yo ki objektif ke nou gen an komen, kisa nou kapab fè ansanm. Wi, pou ki rezon ke li danjere lòske nou ap pale mal de konpòtman lòt yo san nou pa konnen vrèman moun yo byen ke nou ap pale de yo a? Kòman nou wè ke li enpòtan pou kapab gen inite nan Mityèl Solidarite yo? Labib fè nou konnen ke nou dwe rechèche e pouswiv lapè. Nou dwe chèche lapè ak sanktifikasyon, san yo, nou p ap kapab wè Papa Bondye. Èske bagay sa yo pa bon? Loni jodi a ap travay du bec et des ongles pou ke yo kapab retabli lapè dans le monde. Men nou konnen ke vrè sous pè a, lapè enteryè dabò se li menm pou nou kapab genyen. An nou bat pou ke nou kapab genyen lapè nan fanmi yo. Non pa lapè, men lapè. PAIX. An nou bat pou nou kapab goumen. An nou bat nou chak ki ap tande videyo sa a ke nou pataje avèk yo pou nou kapab yon ajan, yon ajan de pè, kèlkeswa kote ke nou ye. Nou dwe pran angajman nou pou ke nou kapab di laverite. Anvan nou kondane yon moun, tande li avan. Bat pou nou byen konnen moun ke nou ap pale de yo. Toujou bat pou nou kapab byen jere relasyon nou au jour le jour. Avan nou ap pale mal yon moun, priye pou moun sa avan, epi byen chèche konnen moun nan ke nou ap pale de li a. Anpil fwa nou bay twòp fos akizasyon sou frè avèk sè nou yo. An nou bat pou ke nou kapab byen gen enfòmasyon avan ke nou pale. Nou konn rete twòp nan pase yo. Wi, nou pa kab konnen prezan san n pa fè yon retou sou pase pou n fè yon pwojeksyon vè laveni. Men nou pa kab di, a, m sonje entèl yè. Wi, yè, entèl te yon jan, men jodi a, avèk gras Bondye, li vin tounen yon lòt moun. Nan pawòl ke nou ap di yo, bat pou nou kapab toujou bay yon repons dous. Bat pou nou kapab toujou gade lòt yo pi wo pase nou. Nan 2 Timote ke apot Pòl fè sa, 2 Timote 2 vèsè 3. Mete yo pi wo ke nou. E sa se yon estrateji ki ap ede nou pou nou kapab vrèman jere relasyon nou avèk lòt. Lè lòt la ap pale, kite li eksprime li, pa antre, pa entèfere, kite li fin eksprime li apre pou nou kab fè pwennvi nou pase. Menm si nou ta va gen rezon. Nan fanmi yo, lè mari ap pale madanm, fè ti silans tande. Lè madanm ap pale mari, fè ti silans tande. Paske nou dwe tande yonn lòt pou ke nou kapab vrèman ale pi lwen. Fòk moun yo kapab pale ansanm. Lè nou ap di pawòl yo, bat pou n byen mezire, kontwole pawòl ke nou ap di yo. Wi, konfli fè mal, konfli fè dlo nan zye, men avèk kominikasyon, nou kapab rive rezoud konfli yo. Nou dwe toujou bat pou n kapab rejwi nou ansanm. Bat pou n kapab fè sa ki bon ansanm. Toujou bat pou ke nou kapab konsidere lòt la ankò, jan n te di a, plis pase nou. Poukisa nou kite ti enterè mesken divize? Gade pou nou wè konbyen tan nou pran pou n kab konstwi yon relasyon. Epi nou kite yon vye ti bagay, yon rimè, lèzondi divize nou. Nou kapab di lèzòm ont peur les on-dit des hommes, mais ils n'ont pas peur les dits de l'Éternel. Yo toujou pè moun pale yo mal. Depi moun pale yo mal, yo toujou prè ke pou yo kapab kontredi. Non, e pa kontredi pou kontredi, tande epi fè pwennvi w pase avèk sajès, avèk tout onè, respè. Se konsa, lè nou ap diskite, pran san nou pou n tande anvan nou pale. Malgre ke nou konnen li pa fasil, kiltirèlman palan li pa fasil, men nou kapab aprann au jour le jour. Pou moun ki ap di ke Labib se yon zouti deksplwatasyon, èske pawòl sa yo p ap ede nou gen amoni nan mityèl solidarite yo? Èske nou kab pran pawòl sa yo pou ke nou kapab viv yonn avèk lòt? Paske lavi a kout, an nou bat pou nou kapab viv byen chak jou ke nou ansanm. An nou bat pou nou kapab toujou pran sa ki bon nan kèlkeswa moun nan li gen yon bagay ki bon ladan, eksplwate li. Mwen menm chak fwa ke m patisipe nan yon fineray, m toujou ap tande tout bon kote ke moun nan genyen pou mwen m kapab amelyore sa m genyen pou ke mwen kapab fè yo pi byen toujou. Paske nou an tranzit sou tè a, sa ki nan mityèl solidarite yo, nou ap batay jiskobou pou nou fè mityèl solidarite tounen enstitisyon an Ayiti. Rèv mwen se wè an Ayiti nou fè bagay ke Afriken yo ap fè gwo bagay wi, men nou fè gwo bagay ansanm ke Afrik poko fè. Wi, sa ap mande pou ke nou kapab chèche konprann yonn lòt. An nou bat pou ke nou kapab jere emosyon nou yo. Bat pou nou kapab fè bagay yo avèk sajès, ak anpil sajès. M swete ke tout moun ki ap swiv mwen la pral yon ajan de pè kèlkeswa kote ke nou ye. Pafwa, ou pa ka evite konfli yo. Tankou yon dife ke konfli a ye. Lè ou lage dife a nan yon raje, ou pa t gen tan ba li kote pou li kapab ale, l ap fè gwo dega. Se menm jan tou lè konfli yo. Si w pa konn kòman pou rezoud yo, l ap pral fè gwo dega, l ap fè plis tò ke li fè byen. Gen metòd pou nou kapab rezoud konfli yo, se ekout aktiv, chèche tande moun yo byen, epi wè ki enterè ke yo genyen, epi fò nou aksèpte pèdi. Nou yonn pèdi pou lòt. An nou bat pou yonn konprann lòt. Pa tande soupson yo pou nou kondane moun, men an nou bat pou nou byen konnen yon bagay anvan nou reprime moun. Nan legliz yo ki renmen pran desizyon kont moun, radye, sansire, moun yo nan Mutuelle Solidarité, mete moun yo deyò. Wi, gen prensip, se vre. Ke prensip yo se dènye rekou ke yo ye. Men an nou bat pou ke nou kapab rezoud difikilte yo ansanm. Ke sansi yo se dènye rekou, jan ke nou di a. An nou bat pou ke nou kapab rapwoche pou nou wè kòman nou kapab ede moun yo chanje. Paske Bondye te toujou vle pou tout pitit li sove, men li pa vle pitit li peri. Men nou menm tou nou gen responsablite pa nou pou nou kapab jwe. Anndan sa, ann bat pou nou ka byen konprann tanperaman chak yonn ak lòt, pou ke nou kapab abòde yonn lòt. Lè sa nou ap rive mye, n ap rive fè anpil bagay ansanm. Nou konnen ke Bondye ap ede nou kèlkeswa kote ke nou ye. An nou bat pou ke nou kab ajan de pè, men se pa nou menm ki pral fè gen konfli yo, kèlkeswa kote ke nou ye. Ansanm, nou kapab rive chanje done yo, nou kapab rive bay yon lòt imaj a peyi Dayiti ke nou tout nou ap soufri anpil nan mond lan. Yo ap mal gade nou. An nou bat pou ke nou kapab fè yon depasman de swa, pou ke nou kapab pran konsyans, pou nou kapab vin rive mete bèl bagay ansanm nan peyi nou, pou nou kreye kondisyon pou moun kapab viv byen, kreye alèz nou. Jan m renmen di sa, an nou bat kote nou ye pou nou kreye alèz nou. Malgre pa gen alèz, men nou ka kreye alèz nou. Kenbe fèm, pa lage. Ke Bondye lavi a kontinye beni nou chak ki pral tande videyo sa e ki pral mete an pratik metòd, teknik pou ke yo kapab vrèman jere konfli nan fanmi yo, nan legliz yo, nan lekòl yo, nan kominote yo. E konsa n ap genyen yon solidarite ki fòt, yon solidarite ki reyèl, yon koezyon sosyal ki tout bon, yon ekilib sosyal ki ap fèt nan tout kote ke nou ye. Kenbe fèm pa lage, se frè nou, Belizaire Gévaudan. Kontinye envite zanmi nou yo abòne ansanm avèk nou. Kontinye pataje videyo. Nou la pou tout remak, sijesyon nou yo. Nou kapab avanse ansanm. Mèsi anpil.